Ok. Sa m ta fè la? Kite mwen sere l Odette. Ban m pale a Odette. Mwen konnen m pa ka rete san pale. Ma chérie. Alo sista. M anfòm wi sè. Ou wè m pa tande w menm. Ki jan m te gen yon bagay pou m te di ansanm avèk ou? Enhen, gen kèk jou m pa wè w, e sa k pou ta fè w sonje sa? Men wi. Sonje madanm. Ah! Ou konnen, m vrèman santi m fatige avèk Sendomeng sa. Ou konnen mwen e Sendomeng te vrèman pa t renmen m. Sendomeng tèlman pa gen serye ladan l. Non. Vwayaj lan moun nan t ap fè an. Wi moun nan toujou fè sa wi. Ou resi deside? Kòman sa ye menm? Esplike m paske ou konnen mwen menm m bezwen kite Sendomeng nan, ou konnen mwen m pa renmen Sendomeng nan sèlman. Esplike m kòman vwayaj lan ye, konbyen kòb? Ou prale? Ah ebyen ok map kontan paske nou pral ansanm paske pa jodi an map diw pa gen anyen k serye nan sendomeng. Se sa map fè an. Paske mwen m vrèman bouke ansanm avèk sendomeng sa. Kounya se anndan kay moun yap antre pou yo touye moun wi. M pa nan sendomeng nan menm mwen menm. M prale m prale oblije ale e pòtoriko an pito. M te diw pòtoriko a pa chè. Ou mande moun nan konbyen kòb epi kilè vwayaj la ap fèt epi m te ka ale an. Bon, m bezwen kòb pou m fonksyone, epi manzè menm ap pale kaka. Hein? L ap pale kaka, li bezwen vwayaje. E tandiske ti blòdè bezwen kòb pou yo fonksyone. Shit! Sa m ta fè la menm? Ki kou m ta jwe la pou m bon sou manzè la? Ok, ok. Konn sa m pral fè. Konnen yo renmen lè moun gen byen, ou konnen gen byen m la baz. Jan w wè m di w lan e konnen pou Pòtoriko a, tcheke bon mwen wi. Ah frè m, m pa gen pwoblèm monchè, vwayaj la fèt la wi baz. Ou konnen sa m di w lan sè. Vwayaj la fèt wi baz. Oh sista, sista, mayolo ankò, mayolo bak. Ou konn Ayiti kote l voye m ale. Ou konnen menm pa gen pwoblèm vwayaj la fèt. Ey! Ti cheri m pale w. Kiyès w ye la? Ou menm. Ah ok baz. Pa gen pwoblèm frè, m ap wè nou talè, m ap wè nou. Ya, ya. Ok frè. Di nou kòman w ka ye? Se mal mal tande sa, di m tande pale de vwayaj. Ah ya wi cheri, paske demen si Dye vle bò 10 è n ap gen yon vwayaj. Wi se bon. Ya kòmanse blag nou la, e sa nou fè? Ou pa fatige paske Ya, e sa nou fè? E sa nou fè nou? Se vre? Men konbyen kòb menm vwayaj la? Bon, m pa konnen. Vwayaj la nou fè 100 000 pèso. Sa depan de ou menm. Kòman ou ka jere sa? 100 000 pèso. Ya, 100 000 pèso. Ou pa desann li menm? Non, m pa desann li. Bon, sa yo pral di m, yo pral negosye avè m pou di m kòman n ap ka jere sa. Ou di m 100 000 pèso. Ou konnen m pa gen kòb. Men 50 000 pèso a p ap bon pou ou. Bon, 50 000 pèso a m ka ede w. Se avèk yon sè m t ap pale la de bay vwayaj la, menm kote m wè w pase an. Epi m mande w, ou di m konsa w fè vwayaj, epi m byen kontan tou. Ya, pa gen pwoblèm. 50 000 pèso a m ka ede w, men ou konn kòman bagay yo ye. Sa m di w la, ou konn kòman bagay yo ye. Fòk ou ka jere m yon bagay, lè w fini mwen m ap mete 50 000 pèso a pou ou. E ou kontinye. Ou serye? Ya, m serye. Non, mwen m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men kisa w fè? Ou pral lakay mwen? M pa gen pwoblèm. Vrèman m bezwen pati an la. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pral lakay la, ou pral lakay la epi pou m ka fin negosye tout bagay yo paske. M pa gen pwoblèm avèk. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men ou pa gen madanm ou? Non, m pa gen madanm. Bagay kòb m ap regle, ki bagay, pa gen bagay madanm. Enben pita pou m vin kote w? Ya, non, ou mèt pran an ale. Pran an al kote m. Ok. Oh, kay ou se kay kòb li ye cheri. Se pou nou bezwen pran de. Ya cheri, nou rive, nou rive. Nou rive la mwen te cheri, ou wè sa m di w la, epi nenpòt lè ou bezwen m, e la w ap tcheke m, ou wè sa m di w cheri. Ok. Pa gen pwoblèm non, ou ka antre cheri. Misye, gade kite pòt mwen tou ouvè men, shit. Cheri ou mèt antre. Ou renmen kite pòt la ouvè? Pa gen pwoblèm isi a. Paske bwason sa satisfè je. Oh wi. Men cheri, di m non, kòman bagay ap ye la? Kòman bagay vwayaj la ap ye la? Bon, cheri, m p ap ba w manti. Wè demen si Dye vle, demen si Dye vle. Demen si Dye vle, w ap vin kote m avè 10 è, tande cheri? A ki lè? A 10 è w ap vin kote m, oke? A demen si Dye vle, n ap gen vwayaj la. W ap vin kote nou avè 10 è demen. Dakò? Men a ki lè vwayaj la menm? A 10 è, a 10 è ap gen vwayaj la. Sa w ap vini bò kote m avè bò 8 è yo. Ok, dakò cheri? Ok, pa gen pwoblèm, tande. Dakò cheri. Se bagay, lè w ap pale avèk moun ap fè makak. Epi kounya la ou bezwen vwayaje. Ayiti m ale demen si Dye vle cheri. M ka wè bosè a, mèt kay la. Mèt kay? Oh! Koman mèt kay la? M wè twouve ki sa k Ki mèt kay bò isit la? E ki sa w pral wè la? Bon, mande w si m ka wè mesye an, mèt kay lan. E mèt kay la, madanm? Oh, bon, yè mwen vin la, e pa ti moun m te wè m. Isit la? Yeah! Paske m te vin la, m te antre ansanm avèk mèt kay lan la, ou konnen. Se pa de frape l pa frape m anndan la. Pwopriyetè bò isit la se Monica. Si te moun bò isit la konnen di se yon moun kòmsi m bay fon ladesant oubyen kèk, men se mwen ki mèt kay la. Madam, silvouplè madam. Kòman sa? E mwen ki mèt kay bò isit la, ou pa ka ap antre kòmsi w ap di m antre ou menm. Se kounye a la pou di konsa ke mwen bezwen mèt kay la, w ap pale m de ou menm ki mèt kay. Kòman w mèt kay la? Si se jeran toujou frekan. Non, bò isit la m pa jeran madam, mwen se mwen ki pwopriyetè bò isit la. Oh ou menm, ou sanble yon jeran toujou frekan, ou pa dwe ban m pase. Mwen bezwen mèt kay lan. Ok, men pale de ki mèt kay w ap pale? Mesye ki fè vwayaj la li menm m bezwen paske yè m te vin la m gen randevou avèk li a 10 è la. Fè vwayaj? Yè. Isit la? Wi, se la e la li te antre ansanm avèk mwen e mèt kay lan ki fè vwayaj. Se ke misye ki te frape w? Oh lontan sa kòman sa? Ah men kounye a w pral ban m premye bal la? Oh oh!